Sa k gen la guys, it's your boy One J the rapper trapper. Jodi a la m vin avèk yon ti video pou nou. Video jodi a se flannen m pral flannen avèk madam YouTube. Men madam YouTube la. N ap pase premye sa n ap fè, n ap pase lopital anvan. Apre sa dezyèm, m pa konnen, nou ka pase yon ti makèt, bagay sa yo, ou konnen. Bebe a la tou wi, si m pa di nou sa. Bebe a la tou wi. Non ap gentan bay la wi. Non ap gentan bay nan lè m ap lage video a. Ou pap gentan fè l jodi a? Wi, jodi a m ap lage video a wi. Ebyen sa m di w, non ap gentan bay. So, non bebe a se Keysen. M bay non bebe a wi. Kounya la e figi a y ap tann wi. Y ap jwenn figi a. So guys, ann al flannen, ok, ann al flannen. M ap montre nou ti wout yo. Ann ale. So guys, nou gentan nan machin nan. Nou te gentan wè m nan machin nan. Bebe a malad, bebe a gen yon rim avè l, yon grip. L ap touse, nou ka tande l. Se tèt chaje. Te gentan gen randevou pou 24 li te? Ya, pou 24 li te ye, kounye a nou oblije mete l pi pre pou l ka al lopital la pou yo ka ba l medikaman pou rim nan ak grip la. Fake Entertainment. Ok guys, nou rive. Nou rive, nou rive lopital la. Sa Keysen ap fè la? Li ouvri? Oh la, ay. Nou rive guys, so nou pral antre epi m kwè jodi a l ap pran piki, e pa vre? L ap pran piki jodi a. Vaksen oubyen piki m pa konnen. Se madam YouTube sa ye guys. Madam YouTube byen fre. Podyab ou? Podyab mwen. Moun yo di w byen gwo, byen bèl wi. Podyab mwen. M ap fè efò. Efò wi? Wi. M wè sa. Efò pwen kòm. So guys, madam YouTube bliye valiz li. M ap pran valiz la pou li la. Ann pote l ba l. Li gentan pre sanble. So guys, nou gentan anndan la avèk misye. Lè m di misye, nou gentan konnen non se Keysen. Keysen. Nou pa nan kache ankò. Nou pa nan kache ankò. Nou resi delivre. Mèsi ou. Kounye a lè nou ka wè vizaj la, n ap wè vizaj la. So, pou le moman la, se non an nou konnen sèlman. Keyson. M di Keyson. Keysen. Keysen. M konn non an, pa di m pa konn non an non. Okay. Put your band-aid on. I know, I know. It's over. Okay. So guys, li fin pran vaksen an. M pran ti videyo wi. Wi. L ap pale a manman l. Li di yo pike l. I know. It's okay. Yeah, it's okay. Li di pye l pral mòl. It's okay, baby. Tèt chaje, guys. Kounye a nou pral ale la, e lè nou mete rad sou li. I know, I know. Li toujou ap pale. So guys, nou prale. Nou prale. Kounye a la nou deyò a, guys. So, manman bebe. M potko pale avè nou non, guys. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Kounye a l fin pran piki a. Kòman w santi w? Kòman w santi w lè l ap pran piki a? Kè m rache, guys. Men misye ap gade. Misye a renmen m anpil wi. Kè m rache! Kesen, Kesen t ap mouri nan men m. Kounye a non an vit sou nou, pa vre? Kesen, Kesen. Manman m ka di l, li di, Kesen! Kesen t ap mouri nan men nou, wi, guys. Kesen gentan kriye gwo rèl. Wi. But, se lavi, fò l pran yo. De piki tou, wi, fò di yo sa. Yeah, de piki paske vaksen. De vaksen. Yeah. Ok, so n ap antre anndan makèt dola la. Tout bagay moute, ban m di nou sa. So guys, mwen m vin achte ti konprime tèt fè m mal. Paske mwen menm gen tèt fè m mal anpil la. Oh, men yo la, wi. Men yo la, men yo la. Kalite sa yo m jwenn. Ban m wè konbyen t gen. Sa gen 20. Gen youn ki gen 12. Ou konnen se Ayisyen mwen ye. Èske pa gen ki gen 40? Oh, gen youn ki gen 24. Nou pa pran pi piti a nou menm. Se Ayisyen nou ye. Nou pa ka pran pi piti. So guys, m pran sa, ok, m pran sa. M pran 2. M pran 2. So, m di nou nan shop dola m ye, pa vre? Pretty Haitian Dada fè yon videyo sou chanèl li a. Bay shop dola sa. Al gade l si nou poko gade l. Men kounye a, lè m ap di nou tout bagay moute, nou panse manti, wè. Kounye a, shop dola, shop dola se 1 dola 25. Sa vle di l pa shop dola ankò. Lontan l te 1 dola won, kounye a l pa 1 dola won ankò. So, pa plenyen n ap plenyen non, se verite a sa. Fin pran konprime m nan. Oh! Ay 24 la m ap pran. M pral pran 20. E lè l fini. Ou crazy? Wi, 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 m t ap pale w de shop dola sa. Ou fè yon videyo deja, wi, sou chanèl ou a. Wi. Kounye a 1 dola 25 li yo ye. E a vre, 1 dola 25. Kounye a, guys. Se 1 dola 25. Yo, tout bagay. Tout bagay sa yo nèt la. Lontan yo te 1 dola. Pa gen afè dola ankò. M te di yo sa. Wi. Ebyen sa, yeah. Al gade videyo a si nou poko gade l. Yeah. Li rele shop, ki jan l te rele? Men shop ki vann tout bagay 1 dola nan Etazini konsa. Yep, m te gen sa, wi. Yeah. Sa la ka gentan vin nenpòt 1 dola. Men konn Ayisyen p ap bay piyay, guys. Paske dola, gade. M p ap manje. Paske dola, gade. M p ap manje, manje. Wè ke si n ap gade w. M te mèt gade m, e li k ap tete m, pa vre? Li k ap fin souse m nan mòd moun yo nan YouTube. Li chaje, guys. Gade, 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 gade. Li chaje, epi l ap dèyè toujou, wi. Guys, Pretty Haitian Dada se ap dèyè toujou. Dèyè l ap dèyè la. Li pa konn afè pèsòn. Pa fache pou gen pòt 3000 dola la jodi a. M pa ka janbe la, non. Pa gen plas. So guys, nou fin achte. Pou 30 konbyen dola w achte? 34? Se sa, wi. M te montre w, wi. 34, wi. Yeah. 34. E Keysen ki pral manje tout bagay sa yo? Wi, li menm. Mete chay, mete chay, mete chay sou nèg la. Kòman li menm nan? Bon, li vre. Degaje w. Men grenn sodal ou. Bòs. Men grenn sodal ou. Men li. On lòt ankò? Mete lòt la sou chèz la. Nou anndan machin nan, guys, so kounya la nou pral lakay. Ou pral pase lòt kote? La m te pral dèyè, wi, Bravo a. Bravo a anlè a, wi? Wi. Enben ok. Nou prale nan Bravo a, ok? Bon, wi. Enben l bon, wi. So guys, m gentan rive nan makèt la, e mwen m pa desann, m rete la avèk Keysen. M rete la avèk li, l ap dòmi. So, nou pa oblije reveye l. Nou konprann? Nou konprann? Kounya madam YouTube antre anndan makèt la, al achte sa l pral achte yo, epi pou nou file pou n al lakay. Dirèk, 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 dirèk. Ok? So, lè m rive lakay, m ap fè nou konnen. Men madam YouTube, guys. Men madam YouTube, men madam YouTube. So, nou pral lakay kounya, guys. Guys, misye fou. Moun sa fou, moun ki nan machin nan, wè l nan mitan lari a. Bon, e si yon machin pran tèt li? Mesye o. Wi, wi. Limyè a ka bay sou li. A vle di si limyè a pral wouj la, l ap tou file l ale. Gade, gade, gade. Pase devan machin nan. Se pou sa m met pa chofè. Gade mwen menm nan. Wè, m pa prale. M ret tann. M ret tann, m pa twò prese. So guys, nou rive lakay kounye a, nou rive lakay kounye a. Premye chen Dada gentan antre anndan. M kwè l ka soti ankò wi. El gen bagay li still poko pran. Mwen m ap mete fen nan videyo a la guys, m ap mete fen nan videyo a. Nan ti vlog la, m swete ke nou enjoy vlog m ap fè pou nou yo. E m kwè ke toutotan m ap fè vlog, se lè sa m ap vin pi fò toujou. M ap ba nou plis vlog chak jou depi m pati, nou avè m. Depi m pati, nou tou avè m. M al Sendomeng la, m ap mennen nou avè m, ok. Nenpòt kote, Kanada, Ayiti, avè m, ap avè m, ok. Pou m ta kontinye fè ti vlog sa yo pou nou, kontinye sipòte m. Depi nou kontinye sipòte m, nou pa bezwen ban m anyen ankò, kontinye sipòte m. Depi nou kontinye sipòte m, m ap ba nou vlog everyday. Everyday la, e pa vre non, men nou konnen, m ap ba nou vlog lè m ka ba nou an. Lè m pati, depi m pati, m ap ba nou vlog, ok. So guys, m ap mande nou pou nou follow m nan Instagram, paske m bezwen nou la, m bezwen nou la, m bezwen nou la. Instagram mwen se 1J dan rapè. Pa ba l espas non, just ekri 1J dan rapè. M ap mande nou pou nou kontinye like, abòne, pataje. Men premye chen Dada, men ni. Solèy la fè m pa ka wè. Ou pa ka wè? Mwen men fen m t ap mete la, yo p ap di guys, yo pa bay. Nan lòt videyo, guys. Nan lòt ti videyo, nou tande? M pral fè videyo pou nou, ok? Kounye a l kòmanse fè videyo pou nou. So guys, n ap wè nan lòt ti videyo. Montre moun.